pitit mwen. M pral mete bagay sou ou. Ebyen ok mèt mwen, m ap tann ou ak tout sa w ap ban m nan pou m fè sèvis ou. O non de Jezi! Imajine w nèg, nan peyi w fini, ou tèmine, ou pa jwenn travay. Menm kote travay Ayiti, jou ou pa al travay la, ti kòb ou te fè a, li gentan fè pase nan yon sèl jou. Se mande pou al mande yon patnè. Si n pa fè ti efò, nou gentan achte kèk ti bagay, mete la bagay, anvan lavi a te di konsa. Monchè, tèt toutouni nèg t ap mache wi. Yow, pandansetan w di sa menm, lavi a gen sa la, lavi a gen sa ladan l menn. Pandansetan w ap di sa menm, gon ti fanm m te rankontre menn. Fanm nan tèlman gwo fanm menn. Fanm nan bèl e fanm nan gen presans. Monchè. Bon, poukò, pandansetan ban m di w nan lavi, ou wè, lè w nèg pa gen fanm nan lavi a menn, ou redi plis wi menn. Ou redi vre wi, lè w pa gen fanm, paske lè ou sot travay pou fè manje bagay monchè, men jan m ye la mwen m gen, m gon fanm vre wi nèg. Men, jan m ye la, se tankou m pa gen fanm. Se vre m ka met yon ti rad sou mwen, men m pa ka reponn a bezwen fanm. Se tankou m pa gen fanm. Men kòm m wè li tankou li fidèl avè m. Ok, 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 fanm nan pa ba w love? Li ban m love. Men mwen menm, ou konnen gen bagay ou pa ka fè pou fanm. Oblije. Ou mawon. Ou kache paske vi a di nèg. Men ban m di w, pansetan lè w gen fanm nan konsa, fò w eseye mande fanm nan yon bagay tou wi. Bon, li p ap travay. Sa vle di, fè ti efò, met ti rad sou li. Pafwa li pote yon ti manje pou mwen, men mwen m p ap travay menm. Non, èske w pa bay fanm nan kòb? Kote m jwenn kòb? Se sèl espwa sa m gen wi, e kòm li te di, se yon pwoteksyon, m ap gade si li pa ban m kòb ladan. Si li pa ban m kòb, m ap tou vòltije jete wi. Ok, ok, fanm nan pa gen lòt nèg avè l? Fanm nan, m pa kwè gen lòt nèg. Paske jan m wè li renmen m nan, m pa kwè gen lòt nèg. Ah, fanm nan ka toujou gen lòt nèg k ap ba kòb li, pandansetan si w pa janm ba li. M pa kwè. Paske si te gen lòt nèg, m pa kwè jan li, tankou li ban m lòt bagay la. O non de Jezi! Oh! Apa l gentan ale? Se, m santi m anpil moun la wi. M santi m 10 moun. Wi, kounye a m pral fè sèvis Bondye a. Mèsi Senyè. Tout glwa pou ou. Paske se ou ki Bondye. Mèsi anpil Bondye. Ban m al kontinye bay levanjil la. Jan m wè l ap fè djòlè pou mwen an, l ap di zanmi bagay jan li renmen m pa kwè gen lòt nèg. Pase m pap travay. Si te gen, si tankou te gen lòt nèg, a vle di li tap, monchè, fanm nan renmen m. Fanm nan renmen m nèg. M pap ba w manti, renmen m. Ou wè, madanm an m rele Katia. Bèl ti pitit anfòm. Ah, ti fanm sa! Yo, se B-boy ki gen fanm sa nan men k ap jere fanm nan tande. Manti monchè. B-boy, B-boy, B-boy ki gen fanm nan men k ap jere. Ou konnen yon mawozo konsa ka pran fanm an monchè. Mwen ke m pap travay konnen yon mawozo konsa ka pran fanm an. Manti monchè. B-boy gen fanm nan nan men menm. Bon mwen kenbe B-boy m ap pale avè l. Ou wè apre m vin gen pouvwa sa, m ap touye tout nèg nèt m kwaze sou chemen fanm an nan. Men sèl bagay papa pa tchwe m non. An men depi w ladan frè m ou mouri blòdè depi w ladan. Menm si w konnen m mawozo vre m jènjan se vre men pa tchwe m non brother. Se Kote m chita la peyi a tèlman di. M pa wè kòman m bay brase lari a la a. Yon ti jèn w ap viv, gen bagay ou pa ka fè men gen moun ki fè yo ou pa ka kont yo, pwoblèm lavi k koz. Ouff. Manje m poko manje depi maten non. Depi maten se ti ofisye m ap bwè. Yo di Jezi konn delivre moun. M pa fin kwè non. Bonswa mesye. Bonswa madam. Kòman ou ye? Mwen trè byen wi, e vou? Ak gras Bondye. Pandansetan m ap pase la epi m voye zye m wè w chita la, ou di m ou byen ak gras Bondye, ou kwè w fè lapè avè Kris deja? Non, ou konnen depi mò a soti fò di. Men fè lapè ak Kris la, se pa fè m pa t ka fè l non. Pwoblèm peyi, an peyi ou pa ka manje. Mwen k pou ta di w. Sa ka toujou rive. Menm si m konnen difikilte peyi a, sa bay anpil pwoblèm tèt chaje, se vre. Men si w fè lapè ansanm avèk Kris, m konnen Bondye ka fè yon bagay pou ou kanmenm. An palan de sa tou, w ap vin ban m levanjil pou kò ki an kote mari w. Sa ka toujou rive mari m la, men m pa mache ansanm ak mari m. Si mari m on bò, mwen m on bò tou. Men ou pa ka ap mache san mari w. Sa vle di si m chita pou kò m, ou menm ou. Cheri m p ap kache di w, sa fè lontan m ap chache yon fi m pa t janm ka jwenn. Si jodi a m twouve w, m pa rete kwè m bay pi lwen ke sa non. Men sa ka toujou rive m konn sou ki dosye ou vle antre men men laverite fò w fè lapè avèk Kris. E sa ap itil ou demen si Dye vle. Krisla cheri, aprè w fin ban m repons de, aprè sa m fin di w la, ou fin ban m repons, m ka kwè nan sa w ap di a. Dayè ou pou kò w, m pou kò m. M p ap kache di w m poko gen mennaj. Men mwen menm, mwen m pa pou kò m, paske Bondye ansanm avè m. Kot Bondye cheri? Li anlè a menm si w pa wè l vizibleman. Li la. Èske nou pa kwè se nan bank n ap pase tèt nou? M di w sa wi frè, manzè tèlman bon pou mwen nèg, ou wè depi w wè l vini la, yon dènye frè pa ban m pouvwa nèg pou m kontwole tout bagay nèt, madanm mwen, vi m, tout bagay nèt an jeneral m ap choute. Ou wè M di w sa deja. Ou wè si w nan lis nèg ki renmen madanm yo, ou mèt jete w. Ou deja mouri menn. Pase mwen menm, m p ap jwe. Pase nan mizè, se li k t ap sipòte m. Espri a di m sa se yon pwoteksyon. E tou, m panse depi ou di yon pwoteksyon, l ap ban m kòb. A pandan lè n pral fè bèl vi a tou. Pou yon nèg konprann se lè sa w pral bay madanm mwen frè. Yo, pandansetan, Lè w pral fè bèl vi a fòk ou ta rele m wi. Non monchè m ap rele w men frè si w nan lis la tou w ap gintan w ap gintan nan djola m. Pase m pase w ap gintan nan djola m. Non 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 m pap nan lis la m pap nan lis la. Non mwen menm m ap kase kou nou met lan nan djola. Eh pandan se tan w ap di sa m byen bezwen ti zonbi vre wi. Bezwen zonbi? M bezwen ti zonbi. M ap tann espri a nèg mwen. M pral fè moun nan mache sou misik pase se mwen m pral gen pouvwa m pral gen yon ti levanjil m tande anvan w pale wo pisans Bondye pisans Bondye depi w ap pase nan wout la w wè m pral fè pastè vòltije. Men imajine w, kòm mwen deja di w mwen gen mennaj, mwen gen mari deja, men fòk ou asepte pran Jezi. Ban m di w cheri, m pa di w m p ap pran Jezi. Imedyatman sa m te fin di w la w ap reponn mwen, kounye a m ap pran Jezi. Imajine w, ban m di w, pou lari a m ye. Sa ka toujou pou lari a, men si w pran Bondye, okontrè Bondye ap ba w yon fanm ke w pa t janm espere nan vi w. Se ou menm ke l ye? Non, mwen menm mwen gen mari deja. Ban m di w, ou pa konn ay ki moun w ap rete dirèk? Hein? Sa ka toujou rive. Men Bondye deja, mwen m kwè nan Bondye e l banm moun pa m nan deja ou menm, si w vin jwenn Bondye lè sa, l ap ba w moun ke w bezwen an. Cheri, pou m ta kwè nan sa w ap di yo la, fò w ta desann Jezi sou plas la, pou li ta pran, pou li ta pran desizyon. Sa ka toujou rive, mwen m pa ka desann li koulye la, koulye a men ou menm, si ou pran Bondye oserye, Nan priyè ou vin konvèti, wap priye Bondye, m kwè wap wè gras ki gen anndan Bondye. Avan sa tou, banm di w, m pa kwè w te nan senti papa w deja. Depi lè m tande Jezi ap vini, Jezi ap vini. Kounye a la ou vin banm prèch sa ankò. Sa ka toujou rive. Ou ka pase 1000 an, 10000 an, wap tande yo di w Jezi ap retounen ou pa janm ka wè l, men tout eprèv yo gen pou pase yo se pou se sou tè a. Jezi ap retounen kanmenm. Jezi ap retounen? Wi. Men w pa konn jou, w pa konn dat. Non, paske mwen menm m ka di m wè konbyen m pase, m pa konn konbyen m rete. Men, èske ou menm tou, si w ta mouri kounye a, èske ou gen yon kote w ap prale? Wi, mwen m gen kote m prale. Tout sa m fè sou. Pa gen moun ki mouri cheri. Tout sa w fè se sou tè w ap peye l. Ebyen, kòm m wè w pa vle asepte Kris, se sou koze w kanpe. Gilè, malgre m pral nan sèvis, lè a deja rive. Epi tou, gen bagay ou di, ou di konsa, ou pa konn kote ou prale. Ou gentan konnen tout moun ki mouri se nan simityè ale. Ban m di w. Repo a se nan simityè ye, pa okipe moun k ap pase w nan van, k ap di w. Tout sa w fè se sou tè w ap peye. Aprè, dènye repo a se nan simityè w ap pran l. Sa ka toujou rive. Wi. Lè w mouri, kò a gen yon kote l al repoze. Nan simityè. Kote lay repoze ankò? Kò a gen yon kote li repoze e nanm ou ki kote li prale? Nan ret nan mwen, l ap ret nan chanm kay mwen kote m te rete a. Ay mwen, tout jounen ap pase la, levanjil, levanjil nan tèt a moun. Te wè espri a vini la frè m, mwen fè tout vòltije kraze rak. Ou wè la, monchè m di w, espri a ap vini. M di w sa, m ap fè w tounen bèf, m ap fè w tounen kabrit, m ap, paske fò m gen kòb. M ap, ah, chak vandredi frè m, se lakay an mache ap ye menm. Menm poul, kòdenn, tout ap lakay m nèt. Yo, pandansetan w ap di sa, w ap byen pase menn, m gon kaka la menn. M poko ap byen pase non frè, veye nou. Yo, m gon chen kenbe m la. Veye nou frè m, paske mwen m p ap vin jwe menm, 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 menm. Bon, se twò levanjil sa m tande k ap pale de pisans Bondye sa frè m. Ah, vòltije, w ap vòltije la. Ah, depi w wè pouvwa m vin nan kò m la frè m, pa gen moun m ap gen pitye pou li. A vle di m bezwen gen lajan, espri a vin ban m lajan, ban m pwoteksyon epi m fè tout moun vole, m fè se mwen ki mèt kanton an. Bon m ale tande. M al fè yon repoze pase bagay yo rèd, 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 rèd. M ale dòmi. Se. Gade kot, gade kot B-boy pral mouri mesye. Oh, m sezi mesye, m sezi. Fò m gentan di B-boy sa anvan wi. Fò m di B-boy sa anvan. Sezi, sezi, sezi. Se, te m ale, te m ale, te m ale, te m ale. Non, li p ap ka rete. Kot l ap rete? Fò gon kote dirèk, se te nan lanfè ou pral boule, oubyen tou se te nan paradi ou prale. Paske lè w rete, tankou ou ka rete deyò a, w ap fè yon pakèt bann vye bagay ki pa bon. Lè sa a, o dènye jou, se nan lanfè ou prale. Alon ti sè l ta fasil. Menm Jezi ki te vin sou tè a, ou pa wè sa nou te fè l? Aprè 3 jou, li resisite. Se menm jan tou, m ka mouri la, aprè 3 jou m resisite tou wi. Non, sa ka toujou rive. Ou ka mouri aprè 3 jou resisite, men se si ou fè volonte de Dye. Enben cheri m pap kache di w tout sa m te di w, kòm m pou kò m, ou pou kò w, m pap kache di w m damou. Kòm mwen wè ou pa sou pran levanjil la, mwen kwè yon lè konsa, menm si ou pa ta vle, Bondye ap fè w vini kanmenm. Bondye ap fè m vini, pito se Bondye ki vin pran m la, l ap leve m pou l al mete m kote l ap mete m nan. Men m pap janm kwè nan moun k ap ban m levanjil. Ebyen, si se Bondye ki pran w, mwen kwè l ap pi bon. Pou m byen di w wi, menm moun k ap bay levanjil la, yo pa ka preche tèt yo. Imajine w, yo gen timoun yo lakay yo k ap fè vye bagay, yo pa ka preche yo. Lè yo pran lari ap fè makak, ap fè makak. Pou ou menm la, ou pase tan w ap pèdi. Ebyen, kòm se tan m ap pèdi, kòm se travay Bondye, mwen kite w la ansanm avèk lapè Bondye. Aprè lapè Bondye a, sa m te di w la, ou pa di m anyen de li non. M p ap ka ba w. Tout lajounen a vin preche moun levanjil, levanjil, levanjil. Menm moun lakay yo ou pa ka preche. Yon ti renmen m mande w ap fè makak. Ah. Vini tou. Yon bagay m potko janm fè wè. Li pa wè sa k nan tèt mwen tou. A vin ban m levanjil. Ay grate mouda w manje kal la.